E Leseyè ap revele menm, anndan maryaj yo, gen pwostitiye, gen pwostitisyon. Kisa sa vle di, frè Plezi? Gen madan marye ki marye avèk yon mari l. Se kòmsi se deal l ap fè ak mari a. Sa se pwostitisyon. Defwa se madan marye k ap di, ay! Toutotan m pa wè televizyon an la ou pap manyen m. Pwostitiye. Oh tout tan nan kò timoun yo pa pè. Li gon bout pantalon anba jip li, menm si l ap di alelouya mantò. Menm si l legliz la, li menm a mesye a yo chak dòmi yon bò. Lespri dakan. Mesye a sou kabann nan li dòmi atè, li pa nan rans a mesye a. Mesye a poko achte tèl e tèl bagay. Lespri dakan. Ou nan pwostitisyon. Ou son pwostitiye. Ou te rantre legliz la la, ou te di pou le meilleur et pour le pire. Men sa w gen la. E pa sèvitè a k fè peyi a pa bon non. Gen de madan marye legliz ki tèlman egzijan. Si mari yo pa pran tèt yo, yo ka voye mesye a nan gang al vòlò wi. Yo pa satisfè. Lespri dakan. Malgre l legliz, men gon espri dakan sou li. Pran anba anba l ap pratike yon bagay. M al preche nan legliz, lè m rive, m rale 1000 goud. M di si m jwenn yon jèn fi legliz la la ki gen jipon m ap ba li l. Jiskaske m fin preche m ba li l. Lespri dakan. M kite jenès la m al pran dam. M pa jwenn. Dam Dòkas wi. Jipon wi. Kounye a dam Dòkas se flenk kilòt yo mete. Nou pèdi krèm legliz la. Nou pèdi legliz serye a. Nou pèdi legliz pwòp la. Ou ka konprann kounye a, moun nan ap granmoun legliz, li pa dakò pou l granmoun, li pito achte Godrej pou lwasi tèt li. M rive nan yon bank, epi sekirite ap pran ti granmoun tèt blanch, epi gen yon ti granmoun ki devan m nan, men se yon ti granmoun a grenay, li pran pa l la, l nwasi l. Sekirite ap pran tout ti granmoun cheve blanch yo, l al avè yo. Lè l ap avanse, sekirite a di non jèn fouy. Men bank, bank wi. Bank ki bank wi. E pa demwazèl w ap fè. Bib la di cheve, cheve, cheve blanch lan se yon respè. Cheve blanch lan se yon glwa li ye. Se yon benediksyon li ye. Pou nou achte Godrej. M pa konn si se kamyonèt ou ye, si se bis ou ye. W ap douko. E gen sèvant legliz, m ta renmen mande yo kot vrè koulè yo. E ou pa ka kenbe koulè a nèt, peyi a pa bon. Jan razè sa ye la, ou ka achte krèm nèt ale. Bay vag tande, ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag, ou mèt bay vag, bay vag. Ou bon, ou pa ka ale nèt. Ou pase tout semèn san nwa. Semèn san wouj, epi gen kòb ou grimèl, aprè lòt semèn ou renwa ankò, ah pitit bay vag, ah bay vag monchè. E ou te mèt fè tout sa w vle gen ka kòn sa yo, wè sa ou pa ban nou blag. Zòm ebè yo ye, sa pa nan jwèt, anba anba espri dakò non! Mete po pouri a de kote jèn fi, kite vrè koulè w jan l ye a, ret ak koulè w, Bondye ap beni w konsa, yon nèg ap renmen w konsa, w ap marye konsa, ret a koulè w, leve Bondye espri a kan deyò. Twòp an kachèt legliz, twòp bagay k ap fèt legliz anba anba, twòp salte nan mitan nou, lè a rive pou n met espri a kan sa yo deyò, twòp jèn fi nan salte, twòp jèn gason nan salte, twòp gwoup komite nan salte, twòp dyak nan vòlò. Gon pastè gon komite nan legliz li met yon dyak prezidan depi se 1000 goud 500 goud li pa janm jwenn sa nan ofrann. Yon bon lè pastè a rele dyak la di dyak la sak pase epa m pa wè dyak la di peyi a pa bon non moun yo pa bay bagay sa yo non se 100 goud. Li mare kèl li kite 250 goud yo. Aprè sa se 10 goud, 25 goud. Moun yo pa gen kòb pastè. Wè tout moun ap jete kò yo pou y al Ozetazini. Pastè a di pa gen pwoblèm. Yon bon lè, pastè a pa sòti, li ret la. Li chita nan asanble a. Kòbèy la pase, li met 3000 goud. Epi lè l vire, l vire sou chè a ankò. Epi lè dyak la fin konte ofrann, pastè a di dyak la, sa k pase? Jodi a, pa gen 1000 goud ankò? Dyak la di, pastè, e konnen w pa konnen, pa gen bagay sa menm non. Epi lè ofrann fini, pastè a di pa gen pwoblèm. Epi dyak la vire. Ou wè lè pou yo pran w nan? Dyak la vire nan douch legliz la, epi l ap konte 1, 1000 goud sèlman, 2, 3, 4. Epi gon mizisyen ki parèt, li di, O, dyak, w ap byen pase wi. Dyak la di, kòb sa regle deja yon kòb kay wi. Nou antrave wi. Nou antrave wi legliz. Kòb sa regle deja. Omwen, yon kòb ou vòlò, ou ta fè kèk don avè l. Sa tèrib, dyak legliz. Olye pou n gen dyak k ap sipòte legliz, nou gen dyak pito k ap dyakè legliz. Espri a kankan nan yo. Jodi a si nou ta touche la fami legliz se tèt chaje. Nou bezwen de lidè ki pou al konsilte fami yo. Gen moun menm si nou wè yo legliz la la men nan la men, timoun nan sou mesye a, ou wè lap pale ak madanm nan. Lèl lakay la, son lougawou chanprèl wi. Son pès. Depi wap rive lakay la, li gen 2 kòn nan chak bwa tèt li wi. Ou gen la panse jan w wè legliz la, abiye a mesye a, chemiz blan e bagay ble, bagay ble e blan e jòn. E vre! Ipokrizi wi. Fanmi yo degringole, men kote pastè kap konsilte fanmi yo? Mesye sa, depi l touche madanm li pa wè l non. Depi l touche vòlò kwaze avè l. Depi l touche vòlò kwaze avè l. Sèvitè, lè w touche sèlman w kwaze a vòlò. Kiyès ou konnen vòlò a? On jèn ti demwazèl k ap met ti pantalon sanfouk, ti tete doubout, men vòlò a wi. Bouch li woze, mekòp li se 5000 goud, zong li 20 dola ameriken, men vòlò a. Epi madanm nan menm lakay la ap soufri. Depi sèvitè a touche sòl la vòlò kwaze avèl. Legliz wi li ye. Gen nèg malgre legliz madanm yo paka al nan pwach pantalon yo non. Madanm nan ta foul al nan pwach pantalon sèvitè sa. Zoklo. Gen nèg a bib nou wè legliz kap bay madanm yo zoklo, kap tape madanm yo wi. Bagay serye map diw la wi. Legliz, responsab legliz. Yo dyak, yo monitè. Yap zoklote madanm nan nan kay la. Espri Akan. E map diw sa an verite, jan viw ye a, si w pa dakò jodi a pou w repanti, wa tande syèl, wa tande anlèvman, men ou menm ou pa prale. Si w pa dakò pou w retire espri Akan sa anndan w pa prale. Ou te mèt fè tout sa w vle, ou te mèt pran pòz granmoun ou, ou te mèt pran pòz towo au son de la trompette, se sèlman lè mò an Kris. M ta renmen maten an pou legliz la retire espri Akan sa k anndan l lan, pou jèn fi yo retire espri Akan sa ki fè w pa ka abiye byen an. E Jozye, antanke òm de Dye, l al konsilte Bondye pou l di Bondye sa k ap pase, kòman fè m fin pran Jeriko, e pandansetan m rive Ayi, m kouri devan Ayi kòm yon lidè responsab. Gade, ak tout chèf Izrayèl yo, ki sa Jozye fè? Jozye pran sann dife, li mete nan tout tèt li. Jozye ap woule atè. Gade, l ap chache Bondye, l ap di Bondye gras, l ap di Bondye sa k pase, l ap di Bondye gon pwoblèm legliz la, l ap di Bondye m pa ka konprann dam Dòkas yo, m pa ka konprann mizisyen yo, l ap woule kò l atè nan lejèn, l ap woule kò l atè nan konsekrasyon. Nou bezwen de lidè konsa wi, lè legliz la an pàn, nou bezwen de lidè de konsekrasyon, lè legliz la, amèn wi, p ap mache byen, nou bezwen. Èske gen pastè dè dyak k ap konsakre, k ap di, Seyè, sa k ap pase la, m pa konprann jenès la, m pa konprann dam Dòkas la, m pa konprann komite a, m pa konprann manm dakèy la, men jounen jodi a, nou gen de lidè iresponsab. Menm si legliz la nan tout salte, yo pran pòz yo pa konprann. Menm si legliz la nan tout malpwòpwete, yo pran pòz yo pa konprann. Non! Jodi a, nou gen de lidè ki tankou pwason fri. M pa konn si w konn pwason fri. W ap manje pwason an, je pwason an ap gade w. Jèn fi nan jenès la ap ansent chak lasent jounen paske a chita sou blòk glas li, l ap manje, l ap bwè. Li pa nan konsekrasyon, li pa nan lapriyè. Dam Dòkas degringole, tout gwoup nan legliz la fin kraze, pastè a chita li menm, gade li kè pòpòz. Ou pa pastè! Ou pa yon appelé de Dieu! Non! Paske òm ke Bondye rele a, imedyatman li wè legliz la twouble, kisa l pral fè? Li pral pran jenou l pou l di Seyè a, sa k pase? E sa fè lespri lidè yo pa janm an pè. Tout moun ap dòmi sof yo menm. Tout moun ap kabicha degaje yo la, tout moun gen somèy, menm jan lasyans di 8 è de tan pou dòmi pa jou, sof de lidè responsab. Jozye se youn nan lidè sa yo ki pa ka konprann sa k ap pase a. Jodi a youn nan kriz ke nou gen legliz nou gen yon pàn dèzòm de Dye, de lidè responsab. Ou pa ka di m ou se pastè anndan yon legliz chak mwa ap chante antèman, ou pa janm di Bondye sa k pase. Gon legliz m konnen jèn ap mouri ladann tout lasent jounen, ou wè pastè a kè pòpòz, olye pou l konsakre, li pi gra. Mwen menm pou jan djòb pastè di, mwen mande kòman yon pastè fè gwo nèg. Pa gen moun avèm maten an. Moun k ap lapriyè, moun k ap jene, moun tout lasent jounen ki pa gen somèy, k ap priye pou moun ka nan gwosi. Depi w mache nan legliz, ou wè vant pastè a de jou an jou, se gwo l ap pi gwo, pridan. Pastè Sam. Bagay serye m ap di la wi. Èske nou konprann sa m ap di la? Pou pwoblèm ki gen legliz, pastè a tout lasent jounen vye dlo nan zye l, li nan pèn, li nan doulè wi, li nan tray. Poukisa? Paske pèp Bondye a gen peche nan mitan yo, e fòk òm de Dye a konnen kisa k koz salte a. Jozye! Lidè responsab. Jodi a nou bezwen de lidè responsab. Nou gen twòp lidè vag. Gen nèg malgre l konn legliz li chaje akan. Depi akan ka bay dim, sa pa regade l non. Pa gen moun avè m la non. Depi akan ap bay bèl ofrann, okontrè pitit, se akan k ap sou chè, se akan k nan komite, se akan k nan dam Dòkas. Depi w p ap travay pitit, menm si w gen gras ou chita de kote. Nèg yo plis renmen moun ki gen kras ke moun ki gen gras. Gade jounen jodi a se plis akan wi ki gen legliz. Akan bay dim, yo pa rele l akan, yo rele l kankan. Se pase men nan tèt kankan. Depi kankan bay bèl ofrann, se pase men nan tèt kankan. Menm si jèn demwazèl la p ap travay, depi l ap bay pastè a gwo lajan, men kote l jwenn li frè m? Kote l jwenn kòb sa? Kote l jwenn li? Jozye al konsilte Bondye pou l di Bondye sa k pase. E Bondye reponn Jozye, li di Jozye, anndan pèp la, gon salte k komèt. Poukisa? Paske tout òm de Dye k ap chache Bondye, Bondye ap revele l dè sekrè. Èske legliz la tande sa m di la? Depi w ap chache Bondye, gen bagay Bondye ap montre w nan legliz la. Ou pa bezwen pwofèt non, men depi w al pran jenou w di, Seyè, revele m sa k ap pase non, revele m sa k genyen non, revele m! Gen yon pastè k ap lapriyè paske l pa ka konprann dam Dòkas legliz li. Li di, Seyè, sa k ap pase? Pastè a pran montay, pastè a jemi, pastè a lapriyè, pastè a fè tout sa l konnen. Gade l ret la, l ap priye, l ap chache Bondye. Epi l di, Seyè, montre m sa k genyen, sa k pase. Epi pandan pastè a nan konsekrasyon konsa, pandan l ap lapriyè, Lespri de Dye di pastè a, dam ki prezidan Dòkas la se yon lougawou. Legliz wi. Epi Lespri de Dye di pastè a, m pral fè w okipe l. Epi 2 zè di maten, Lespri de Dye sezi pastè a, li desann a pastè a nan lari. Lè pastè a rive, gade nan yon kafou, li kwaze a dam nan fas pou fas, li di, kote w pral la? Lougawou a wi. E pa de santèn ke legliz jounen jodi a kont lidè yo. Lidè jounen jodi a, yo plis karese peche, yo plis pou yo, yo pa rele peche peche non, yo rele peche cheche. Pastè a kenbe l nan lougawou. Paske Lespri de Dye revele des secrets avèk moun k ap chache l. Kote lidè sa yo de nos jours? Jounen jodi a, nou bezwen de lidè k ap konsilte legliz la pou yo konnen kòman legliz la fonksyone. Jenn gason sa nou mete l, nou mete l prezidan jenès la, ki vil, kòman l fonksyone, kote l rete. Ki ras li, ki jenerasyon l. Yon nèg parèt nan yon legliz dimanch maten, li pake yon machin devan an, nou gentan pran l, nou mete l responsab. Nou konnen l. E pa e plenn n ap plenn. Nèg la nik vini avèk yon bèl machin, li pakin li la, vit machin tente, yon bèl Mercedes, epi l parèt la, li poko menm konvèti wi. Pastè a gentan akeyi l, sèvitè, n ap mete w prezidan jenès la wi. Nou konnen l. Tèlman nou gen de lidè jounen jodi a ki visye. Jozye al chache Bondye pou l konnen sa k genyen. E Dye di Jozye, ale nan tribi de Jida, yon nèg anndan tribi sa k pa dwat, ki pa klè. Jozye reyini pèp la, li di pèp la, Gade, jodi a m bezwen konnen ki sa k ap pase nan mitan nou. Epi lè l rive nan tribi Jida, li chache, li chache, epi l jwenn yon nonm ki rele Akan. Epi Akan parèt devan Jozye, li di Jozye, Pa fatige kò w, se mwen menm ki koz dega. Omwen Akan te gen yon ti kras konsyans. Men Akan legliz nou jodi a, yo pi terib ke Akan sa. Malgre nan salte, pa di l anyen. Dayè repons li nan tèt bouch li. Li se ras manman l, li se ras papa l, li sot nan ras maledve e tout moun konnen malgre l legliz, men gon espri maledve k anndan l. M pa gen pwoblèm pou w ap fè maledve w la, ou pral fè maledve w la nan bòlèt. Legliz se la maison de Dieu. M pa gen pwoblèm pou chanèl pou w ap kouche fi, ou pral kouche yo deyò, men legliz se la maison de Dieu. Li lè rive anndan legliz pou n sispann ap tolere moun nan salte. Ou egzòte yon moun de twa fwa, li pa dakò ak prensip la, mete l deyò. M p ap anpeche l vin legliz la, vini. Men afè responsab nan jamè. Akan wi ki koz salte a, men Akan te gon ti kras konsyans, li di se mwen wi Jozye, men kote m sere bagay yo wi, men kote yo ye wi. Epi Jozye di Akan, a pitit gason mwen, ou konn Letènèl sevè nan prensip li. Kòm nou tout nou pran Bondye nan sèlman gras li, men nou pa janm pran Bondye nan jistis li. Jounen jodi a gon levanjil k ap preche, oh Bondye se yon Bondye de gras, Bondye se yon Bondye damou, Dieu est amour. Men w pa konnen ke Dye se yon Dye ki jis, ou pa konnen ke Dye se yon Dye ki sevè. Levanjil preche damou an li bon, men fò w konnen ke nan Bondye gen prensip. Nou pa ka ap tolere peche konsa legliz. Non. Yon dyòk ki nan asanble, dyòk la tèlman chanèl, paske l gen ti mwayen, li fin kouche tout jèn fi legliz la. Yo rele pastè a, yo di pastè a, pastè, dyak sa chak semèn wi, li nan otèl avèk yon jèn fi legliz la, men paske dyak la gen kòb, pyès moun pa ka pale avè l. Malgre yo konnen l chanèl. Men legliz de nos jours. Malgre yo konnen l nan salte, yo tolere l konsa, paske l gen kòb. Pèsòn pa ka pale avè l. M pa konn pou lòt moun men mwen m ap pale avè w. Depi l ka bay de twa chèz la, li pa respekte moun. Ak tout chèz yo, m ap kwoke chèz yo nan kou m ap flanke w deyò. Bon, kay sa, tè sa te mèt tè pa w, espas la te mèt espas pa w. Depi w pa dwat nan Bondye a, depi w pa klè nan Bondye a, se pou nou gen de lidè ki di, Master, nou pa bezwen ofrann ou ankò. Al rantre nan konsekrasyon. Legliz la gon chèf, legliz la gon prensip. Depi se malerèz ki fè yon peche, nou prè pou n sanksyone yo. Malerèz la, peche a, gade, depi l pap li komèt yon ak ki malonèt la, gade tout gwo tonyè yo gentan rive lakay li, e sanksyon. Ok pastè, ou sanksyone malerèz la pou grèf. E limena sa ka grèf tout lasent jounen an li menm, li pa gen sanksyon pou li? Limena sa a li menm lè l al nan antèman, li pran ke chwal li koke dèyè tèt li, ou pa t wè sa? E ou te wè sa klè, ou te wè l byen. Yo fò pou yo sanksyone malerèz, paske malerèz la pa gen dim, li pa gen ofrann. Men sen entèl, li gen gwo valiz. Nou bezwen de lidè kòm Jozye. E Jozye rale Akan ak tout pitit li, ak tout fanmi l, epi l flanke yo deyò. Epi pèp la pran wòch. Yo lapide Akan. Kisa sa vle di? Lespri Akan an, menm si Akan mouri lontan, men espri Akan an toujou pami nou. Kisa sa vle di, frè Plezi? Se son de moun ki anndan legliz la, men anba chal, yo gen de bagay y ap pratike. Se son de moun ki anndan legliz la, anba anba, yo gen de bagay ke y ap pratike. E gen moun ki anndan legliz la ki pi rèd ke Akan, paske Akan te gen yon ti kras konsyans pou l te di Jozye wi, men kote bagay yo ye. Men jodi a, nou gen de moun ki gen espri Akan anndan yo ki pi terib. Malgre espri Akan anndan l, pa enkyete w, l ap ranpli avan. Malgre espri Akan anndan l, pa enkyete w, l ap pale an lang avan. Malgre espri Akan anndan l, pa enkyete w, l ap montre w se li ki gen Bondye a. Malgre espri Akan anndan l, li toujou tripotay, men l montre w ke li toujou kretyèn. Malgre lespri Akan anndan l, l ap pratike bagay yo anba anba, moun pa wè, zanmi pa wè, fanmi pa wè, men l konnen nan nwit, li gon bagay l ap fè anba anba, anba chal, l ap pratike l anba chal, se espri Akan wi, l ap fè l anba chal, malgre dimanch maten, li vin pran sentsèn, tout moun konnen l kòm kretyen, tout moun konnen l kòm kretyèn, men anndan chanm lakay li, li pa kretyen, poukisa? Paske l gen bagay l ap pratike anba, anba, anba. Lespri Akan toujou. Malgre legliz kòm jèn fi, tout moun konnen l sanktifye. Wi, lè l parèt nan koral la, li gen bèl vwa, l ap chante bèl. Wi, pitit fi mwen. Men pandansetan, lè l nan chanm lakay li, li gon fo peni, l ap satisfè tèt li, li gon mastibasyon tout swa, l ap pratike. Malgre legliz li se yon jèn gason, tout moun panse l sanktifye, men pandansetan chak swa li nan Dieu seul me voit, li gen chanpou menm nan chanm lakay li pou l mastibe. Lespri d'Akan. Lespri d'Akan, malgre legliz tout moun panse ke li fidèl.